Bonjou, bonjou tout abone mwen yo. Alò, yon gran mèsi ansanm avèk nou tout pou kokennchenn travay sa ke nou menm nou ap fè e sesi nou ap ede m fè tou. Donk, jodi an, nou lanse yon nouvo rechèch sou yon lòt biznès, ok? So, pou nou kapab pale de moun yo e ke pou nou di moun yo pran prekosyon, piske deyò an chaje scam e deyò an pa jwe e chaje pyèj. Mentnan, maten an, nou pral pale de yon biznès ki enpe koni nan kominote an. Biznès sa yo fè aparisyon yo pou fen ane 2022 an. N ap kòmanse pa yon ti tonton e ke ki la, e ke san okenn entèfas, malgre tout menas, malgre tout sa ke m swa tande e ke moun ap di, e ke sa ki depoze plent, sa ki ap report channel, tout sa, e ke n ap di nou la, nou kenbe fèm, nou p ap moli, n ap kontinye ansanm avèk travay nou, e depi ke nou jwenn fay nan biznis yo, depi ke biznis yo pa legal vrèman, piske se yon ekip moun ki jis achte yon template, ki kreye de seri de, e ki achte de seri de domèn e ki kreye de seri de biznis pou ranmase lajan, epi apre pou yo kapab ale. Vwala. Jodi an nou pral pale de Big Money Pro, ok, ki se yon biznis ki enpe koni e ke ki parèt dènyeman la, e ke li gen yon kout enfòmasyon piske se jis yon brèf rapèl ke y ap fè, se jis yon kòb ke yo jis ap ranmase, yo pa gen anyen serye yo vin regle vre. Donk, domèn biznis sa, li achte an 2022 desanm, ki se 18 desanm 2022. Ou pa ta di ke se yon konplo, piske tout achte prèske menm lè. L ap ekspire desanm ane sa, sa vle di li gentan gen, bon, mwen, desanm, li gen janvye, fevriye, mas, avril, li deja gen 4 mwa depi ke li vivan, ok? Donk, byento, l ap gen 1 an e se deja lafen, piske domèn sa yo, yo pa renouvle e yo gen yon sèvè, brèf, ki pa menm bagay, òganizasyon maske, donk yon antrepriz ki ta swa legal, li pa gen okenn dwa pou li maske òganizasyon li, epi li peyi an, li mete an Angletè, epi li pa mete anyen ke kliyan petèt kapab jwenn kòm enfòmasyon. Lòske ou ale sou sit wèb yo an, ou rive ou jwenn yon sit wèb ki, kòman nou te kapab di sa, ki enpe, kòman nou te kapab di sa, lib, e ke ki pa gen okenn espas kote ke ou te kapab di ou jwenn yon enfòmasyon serye, ou te kapab fè apa de yon stil de pwomosyon. Donk, sa se yon template ki jis mete sou yon sit wèb, ki mete sou yon domèn e ki p ap vrèman gen yon rantablite. Donk, sit sa yo, yo peye ou paske ou mete moun ladan yo. E lòske ou mete moun ladan yo, yo fini pa peye ou. Donk, imajine w pou yon biznis peye 40% de revni pa jou. Kisa biznis sa ap fè e ke ki bò ke li envesti kòb sa pou l bay 40%, sa vle di si m envesti 1000 dola, m ap fè 400 dola pa jou. Oh my God, oh my God. Nou kapab petèt poze kesyon an, piske li la deja devan nou. Li afiche ke li gen yon revni de 498 000 dola, ainsi de suite, bla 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 bla. Donk, se petèt nan yon pwochen videyo, kote ke m pral kapab montre nou revni biznis yo, piske fòk mwen enskri sou li, epi pou mwen kapab jwenn adrès ke yo depoze lajan. Men malerezman, yo pa mete kripto, yo jis mete Perfect Money, Payeer, epi Free Casa. Ok? Ok, jan ke nou di an, li pa gen, mwen poko wè kote ke li peye an USDT. Vwala, li peye an USDT, donk depi ke mwen enskri, mwen jwenn adrès lan, m ap kapab konnen konbyen kòb Big Money li menm li gen sou li. Gen yon sit wèb kote ke ou kapab achte jan de template sa yo, ou mete sou sit yo, ou kreye scam ou jan ke ou vle. M panse ke petèt nan yon lòt videyo, m ap kapab montre nou li, piske sit lan echape m. Ok, men m kapab pran ti tan e ke pou mwen montre nou e ke sou li. Donk, m panse ke nou wè e ke pa kouri tande envestisman epi pou nou menm pou nou al antre pou nou fè afè, piske biznis lan pa gen anyen, anyen kòm prèv ke li kapab montre ke li egziste vrèman. Ok, se jis moun ki dèyè l ki ap ranmase kòb, epi moun ki nouvo yo ap peye sa ki ansyen yo. Ok, menm jan tan dot biznis yo menm yo fè l. Donk, nou gen Big Money Pro jan ke nou di l lan, nou ale dirèkteman sou Whois, epi nou verifye, nou di bon, sa pa bon, epi nou prale sou yon nouvo sit web pou nou verifye èske Big Money Pro an li menm li genyen yon bon bagay vrèman. Nou prale sou Scam Detector e ke pou nou kapab gade, pou nou kapab di èske biznis sa yo menm yo legal. Donk, e se yon plezi e ke pou nou kapab montre ou Scam Detector, epi nou pral skane pou nou kapab gade, pou nou di bon, wi, biznis sa li reyèl oubyen li pa reyèl, tout sa, piske se enfòmasyon e ke sa yo ke nou bezwen avan menm ke nou rejwenn biznis sa yo. Ok, Big Money Pro, is Big Money Pro legit? Ok, so l ap tradui an fransè e pou tout moun petèt kapab konprann. Ok, yo pral eksplike ou pou yo di ou petèt ke pafwa nou ka panse ke mwen menm mwen nan manti oubyen si vle m pa vle wè e ke lòt moun avanse, this, that. Ok, Big Money Pro est-il légitime? Voilà. Big Money Pro est-il légitime? Non. Il a la cote de confiance la plus basse de notre graphique. Wè li, sa vle di li pa lejitim. Epi yo di ou, w ap jete yon kout je pou kapab swiv pwogram afilyasyon an, nou mete an èv 53 faktè pwisan pou ekspoze yon aktivite de risk de Big Money Pro. Big Money Pro est une arnaque. Voilà. Dans cet article, nous examinons produits, services, blablabla, l'algorithme de Scam Detector. Alò, pou yon sit web, gen 0,7 sur 100. Oh my God! Donk, voilà, sa se entèfas la jan ke li parèt lan. Ok, li gen 0,7. Donk, w ap imajine ou, yon biznis gen 0,7, epi w ap jwenn kèk detay. Sit lan kreye dimanch 18 desanm, sa vle di nan peryòd Ajantin chanpyon, vamos Argentine, Messi chanpyon. Ok, a minwi won, ok, sit lan li medyòk. Ok, li gen yon non détecté par aucun moteur de l'histoire, li gen yon HTTPS byen nòmal. Ok, li gen yon menas 51 sur 100, score, voilà, voilà, voilà. Ok, score de logiciel malveillant 46 sur 100, score de spam 5%. Big Money Pro programme d'affiliation, blablabla, blabla. Donk, m panse ke nou kapab ale fè rechèch lan avèk pwòp je pa nou. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo an e ke nou kapab gade pou nou fè pwòp rechèch pa nou. Men anvan ke mwen ale, si ke chaje scam, sa vle di gen posibilite pou gen bon bagay tou. Mwen menm, mwen se yon trader e ke yon trader pwofesyonèl. Donk, mwen menm, mwen chwazi trade e ke pou mwen antre lajan mwen. Donk, mwen itilize yon wobo ki travay nan plas mwen e ki ban mwen 1 a 3% pa jou. Donk, sa se MT4 mwen, MetaTrader 4, ke mwen itilize pou mwen kapab toujou gade trade mwen yo, ok, san okenn pwoblèm. Donk, ou menm tou, gen posibilite e ke pou fè menm jan, si toutfwa ou ta vle swa vin yon trader oubyen swa ou genyen yon wobo menm jan ansanm avèk mwen. Pou jodi a, mache an fèmen, se sa fè w ap kapab remake ke tout trade yo, yo menm yo kanpe. Donk, deja gen 439 dola an pozisyon. M panse ke si ou te gade videyo semèn pase a, ou t ap kapab wè a konbyen balans mwen ye. De nos jours, balans mwen pase a 1411 dola. Epi w ap wè pati sa li blanch, piske depi l fè vandredi, padon, vandredi 4 è, mache a li menm li fèmen e ke li la pou l ouvè dimanch a 4 è. Donk, si ke ou pa konn trade, ou bezwen konn trade san ke ou pa itilize wobo, nou gen yon lekòl ki disponib, ki tou otomatik, ki ap ede ou, ok, non sèlman aprann trade e ede ou byen metrize trading ou e fè pwofi ou chak jou san wobo. Mwen menm m pa gen twòp tan e ke pou mwen chita pou mwen ap trade, ebyen mwen itilize wobo e wobo a travay nan plas mwen. Ok, epi mwen menm mwen fè pwofi. Si ke ou konn trade deja, ou kapab ap gade la, li monte. Ou pa pran pozisyon, li monte m ap fè pwofi, li desann m ap fè pwofi. Vwala, wè tout sa yo, li desann m ap fè pwofi, li moute m ap fè pwofi pi rèd. Whatever kote ke li fè a, m ap fè pwofi pi rèd. Alò, se te yon plezi pou mwen, pou m te pale ansanm avèk ou, pou m te prezante ou biznis sa, ki se yon scam. Donk, pa pran plezi nou ale sou li, ok, pou nou al pèdi lajan nou. Donk, pran prekosyon. Mèsi paske ou toujou swiv Mister Lepin. Abone ansanm avèk chanèl la pou yon nouvo videyo. Pa bliye ke gras ansanm avèk kòb ke m genyen, m ap fè 14 dola pa jou san okenn pwoblèm. Mèsi, a la pwochèn.